Valentin a di ke Kanapevè te gen anpil rafal zam otomatik. Efektivman, jan n tande la, medam, mesye, n ap eskize nou si nou wè son an ti jan egi. Men lesansyèl, se si e sèten. Bon la, mesye, ann deja di l la, Kanapevè, e medam, mesye, nan moman n ap pale la, nan lè sa, Kanapevè, e bonòm, sanble-t-il ke te ta gen 3 bandi, pou pa di 2 ladan yo pran bwa kale, pandan n ap pale kounya la. Ebyen, men di kote n ap pale a la, selon tout enfòmasyon ke nou genyen, gen 2 endividi ke popilasyon ta rive entèsepte, kote ke lè y ap kesyone yo, deja pou yo konprann se moun fou yo ye, yo tire sou yo, yo gen po, yo pa pran katouch, ebyen, yo oblije pase a lenfinitif. Anvan yo pase a lenfinitif, yo kesyone yo, fè konnen yo soti nan baz Gran Ravin. Kote ke yo ta fè konnen gen lòt moun nan ozalantou de Kanapevè toujou, egal popilasyon an avèk polisye yo sou 2 pye militè yo la ap fè la chasse aux sorcières. Paske bwa kale gentan bay o nivo de kafou makèt la. Kote ou konnen yo konn kankannen an. Wap gade flanm dife a la sot voye li. Vwala, se imaj sa yo ke n ap gade la, se dife sa nan lè sa. E donk nou di se apeprè 2 bandi la ki ta pran bwa kale. E men yo te o total 3, men pou kounya se 2 ki pase a lenfinitif, e bonòm. Wi, wi, se 2 ki sanse pase a lenfinitif paske lòt la y ap chèche la nan tout kwen, nan tout trajè. Pa bliye ke gon blakawout la k ap ravaje la. Sa di ke sa pèmèt ke nèg yo oblije trè pridan pa rapò pa konn kote si gen lòt ki te akonpanye sa y ap chèche a, e si ki kantite l te ye, e si pa gen lòt tou ki vin ranfòse yo. Sa vle di ke tout moun oblije trè pridan, lè de tanzantan ou tande de rafal, tout moun oblije ap siveye kote rafal sa ap sòti. Vwala. La w ap pale de nan, la w ap pale nan blòk zòn Bwa Patat, tou prè Tag Market la. Wi, Tag Market la. Wi, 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 wi. Ansyen Tag Market, kòm se yon makèt ki fèmen, pa fonksyone ankò. Bon, e nan zòn sa ke y ap boule 2 mesye sa yo, kòmkwa, lè sa se Toutè ki te eseye vin pran enfòmasyon nan zòn Kanapevè pou yo kapab pote ale e bay nèg Gran Ravin, bon, nèg Viv Ansanm ki bezwen anvayi Kanapevè. Bon, gen aktyèlman la gen anpil katouch k ap tire, popilasyon avèk lapolis. Polisye k ap, moun k ap viv nan zòn nan yo, lapolis yo fè yon sèl la pou yo oblije ap veye anwo, veye anba pou nèg pa vin pran Kanapevè nan men yo, paske gen kèk tan nèg sa yo toujou gen foli la, yo di fòk yo pran Kanapevè. Men malgre yo Plizyè fwa yo fè tantativ, yo wè yo echwe, men y ap pèsiste toujou, pou yo menm fòk yo pran Kanapevè. Bon, 2 moun sa yo, se Toutè ki te vin pran enfòmasyon, yo mete men sou yo, bon, kounye a la, rete y ap chèche rès yo, se si ke aprè sa, gen lòt ankò ki te gentan nan Kanapevè la la, y ap chèche yo la, paske nou konnen nèg sa yo bezwen pran Kanapevè, jan m di w la, Jimmy. Vwala. Mesye, si pou nou ta fè yon ti retounen sou Solino, medam, mesye, gen anpil moun k ap mande nou, nou wè kòman nèg yo kraze, met dife nan Solino, e fè moun yo kouri kite, e Solino, n ap raple w, nou an mwa desanm nan tout peyi, se moman kote ke fanmi ap reyini yo pou wè si yo te kapab bay pitit yo kado, men nan peyi a pa gen bagay konsa. Moun Solino ap kouri yo anba tant. Bon, nèg gang sa yo ki pran Solino, mesye Bonhomme, e kisa yo fè avèk Solino kounya? Yo t ap kraze, yo t ap boule, kisa yo regle avèk Solino pandan ke yo met tout moun sa yo nan lari la? Bon, selon tout enfòmasyon mwen jwenn, m t ap pale yon abitan ki t ap viv nan Solino e jodi a ki di m li te gen chans fè yon ti kout pye nan yon koulwa kote ke l ap gade zòn riyèl Dejan kote l te leve l gen pwòp kay li, li wè nèg yo kay yo pa brile, yo pa kraze, nèg yo fè dekorasyon, yo mete ab de nwèl pa yo, sa vle di ke nèg yo pran sant nwèl la. Yo gen bagay nan men yo, yo chita deyò a, yo gen dekorasyon, m pa konn ki mwayen elektrisite yo kreye ki ta pèmèt ke yo alime, yo alime ab de Nowèl yo. Sa vle di yo pran zòn yo, yo pran zòn yo, yo pran zòn yo kounya la, yo gen kontwòl kay yo kounya la, y ap limen ab de Nwèl. Nou tande koze mesye! Boule kay moun, pran kay moun yo, men kounya la yo pran kay yo, ap bwè kleren maten midi swa, pandansetan moun yo menm nan anba tant. Men bagay. Fò m di w Jimmy, fò m di w Jimmy, kote bonòm ap pale la k rele Riyèl Dejan an, se yon kote m konnen trè trè byen, li kole ansanm avèk lòt riyèl ki rele Riyèl Silvya, e nan blòk sa m te ye tou. Lè nèg yo debake nan zòn sa yo, tout boutik ou konnen ki gen nan zòn nan ki gen byè ladan yo, ki gen wonm, paske nan Riyèl Dejan gen yon kote la nèg yo te konn chita la bwè gwòg yo, nèg yo pran tout zòn sa yo, pran tout byè met la bwè, e nèg yo pran tout bagay moun yo ap bwè, yo pran kay moun yo abite ladan. Aprè sa pa gen anyen serye nèg yo fè nan zòn nan, sèl sa ou wè se fatra k ap monte, zèb k ap pouse. Apre kay moun yo, yo pran, gen ki vin avèk ti mennaj yo sou bouwèt, nou te di sa deja, yo pran tout bagay ki anndan kay moun yo, fè fanm yo ale avèk yo, epi gen ki pran kay moun, dòmi ladan yo, fè sa yo vle. M raple m gen yon patnè ki abite nan menm blòk Dejan sa tou, gen yon lòt kouzen l tou nan lòt bò a ki rele Sylvia, paske se de riyèl ki kole kole yo ye, ou ka fè nan bò sa w tonbe ladan, ou fè nan bò sa w tonbe ladan. Lè misye parèt nan kay la, nèg, pou l al pran kèk bagay, nèg yo di misye, monchè, ou konn sa k pase? Pa tounen la ankò non, sèl sa m wè chanm ou an vrèman bèl wi, men e chanm ou an m pran e la m ap rete pou m dòmi, pa tounen nan zòn sa la ankò. Menm nou ba w chans lan, nou p ap touye w. Misye menm kouri, li oblije al fè wout li. Li di nèg yo, enben se yon bagay sèlman m te vin pran, m mèt pran l. Nèg yo di kisa l ye la? Misye di yon tenis m te gen la, vantilatè. Nèg yo di non monchè, vantilatè a pou m pran van, ou mèt ale a tenis ou an. Bon, konsa men, misye di l sezi, li pa janm tounen ankò nan zòn sa. Nèg yo pa anyen serye, yo fè chak zòn ou tande nèg yo pran, se zèb, se pousyè ki gen la, apre sa vòlè bagay moun anndan an, fimen bòz anndan an, nan zòn nan. Bon, jan m di la, Solino se yon kote ki anpil, anpil, laji katye anndan li, bon, e nèg yo, se sa yo te bezwen fè. Chak zòn ou tande yo pran, panse se yon bagay serye, pa gen anyen serye nèg yo fè. Se annik kouri dèyè moun yo, fè moun yo al pase mizè, al dòmi anba solèy, anba seren, anba tant, nan yon seri de lekòl, sa k pa jwenn lekòl, dòmi nan lakou. Tou sa, anyen serye, se sa sèlman. Epi nou te di se yon sòt de mechanste, se sèl nèg yo k konnen poukisa y ap fè sa la, kouri dèyè moun, fè moun yo kouri kite lakay yo, tiye, boule bagay moun yo. Bon, si nan riyèl Dejan yo pa boule, men gen plizyè kote la, tankou bò Ti Cheri, kote ki rele Ti Cheri bò teren pè a, lè w ap vire pou moute nan zòn pou al tonbe nan blòk ki rele Selestin. Nèg yo boule plizyè kay. Nèg yo boule plizyè, wi, plizyè kay moun tou. Bon, vwala, Jimmy, ann avanse. Vwala, mesye, pandansetan, bonòm, nou wè ke gen yon ougan, medam, mesye, yon ougan, e nou wè nèg yo pran la, sa se imaj sa, m panse nou ka pale de sa tou. Depi kèk tan, popilasyon li menm, li pa nan griyen dan, li pa nan jwe avèk kesyon ougan anndan peyi an k ap fè. Di ke Kanapevè te gen anpil rafal zam otomatik. Efektivman, jan n tande la, medam, mesye, n ap eskize nou si nou wè son an ti jan egi. Men lesansyèl, se si e sèten. Bon la, mesye, ann deja di l la, Kanapevè, e medam, mesye, nan moman n ap pale la, nan lè sa, Kanapevè, e bonòm, sanble-t-il ke te ta gen 3 bandi, pou pa di 2 ladan yo pran bwa kale, pandan n ap pale kounya la. Wi, nan midi kote n ap pale a la, selon tout enfòmasyon ke nou genyen, gen 2 endividi ke popilasyon ta rive entèsepte, kote ke lè y ap kesyone yo, deja pou yo konprann se moun fou yo ye, yo tire sou yo, yo gen po, yo pa pran katouch, ebyen yo oblije pase a lenfinitif. Anvan pase a lenfinitif, yo kesyone yo, fè konnen yo soti nan baz Gran Ravin, kote ke yo ta fè konnen gen lòt moun nan ozalantou de Kanapevè toujou, egal popilasyon avèk polisye yo sou 2 pye militè yo la ap fè la chasse aux sorcières. Paske bwa kale gentan bay o nivo de kafou makèt la. Kote ou konnen yo konn kankannen an. Wap gade flanm dife a la sot voye li. Vwala, se imaj sa yo ke n ap gade la, se dife sa nan lè sa. E donk nou di se apeprè 2 bandi la ki ta pran bwa kale. E men yo te o total 3, men pou kounya se 2 ki pase a lenfinitif, bonòm. Wi, wi, se 2 ki sanse pase a lenfinitif, paske lòt la y ap chèche la nan tout kwen, nan tout trajè. Pa bliye ke gon blakawout la k ap ravaje la. Sa di ke sa pèmèt ke nèg yo oblije trè pridan pa rapò pa konn kote si gen lòt ki te akonpanye sa y ap chèche a, e si ki kantite l te ye, e si pa gen lòt tou ki vin ranfòse yo. Sa vle di ke tout moun oblije trè pridan, men depi ou tande de rafal, tout moun oblije ap siveye kote rafal sa ap sòti. Vwala. La w ap pale de nan, la w ap pale nan blòk zòn Bwa Patat, tou prè Tag Makèt la. Wi, Tag Makèt la. Wi, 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 wi. Makèt la, ansyen Tag Makèt, kòm se yon makèt ki fèmen, pa fonksyone ankò. Bon, e nan zòn sa ke y ap boule 2 mesye sa yo, kòmkwa, sa se toutè ki te eseye vin pran enfòmasyon nan zòn Kanapevè pou yo kapab pote ale e bay nèg Gran Ravin, bon, nèg Viv Ansanm ki bezwen anvayi Kanapevè. Bon, gen aktyèlman la gen anpil katouch k ap tire, popilasyon avèk lapolis. Polisye k ap, moun k ap viv nan zòn nan yo, lapolis yo fè yon sèl la pou yo oblije ap veye anwo, veye anba pou nèg pa vin pran Kanapevè nan men yo, paske gen kèk tan nèg sa yo toujou gen foli la, yo di fòk yo pran Kanapevè. Men malgre yo, plizyè fwa yo fè tantativ, yo wè yo echwe, men y ap pèsiste toujou, pou yo menm fòk yo pran Kanapevè. Bon, 2 moun sa yo, se toutè ki te vin pran enfòmasyon, yo mete men sou yo, bon, kounye a la, rete, y ap chèche rès yo, se si ke aprè sa, gen lòt ankò ki te gentan nan Kanapevè la, y ap chèche yo la, paske nou konnen nèg sa yo bezwen pran Kanapevè, jan m di w la, Jimmy. Vwala. Mesye, se pou nou ta fè yon ti retounen Solino, medam, mesye, gen anpil moun k ap mande nou. Nou wè kòman nèg yo kraze, met dife nan Solino, e fè moun yo kouri kite. E Solino, n ap raple w, nou an mwa desanm nan tout peyi, se moman kote ke fanmi ap reyini yo pou wè si yo te kapab bay pitit yo kado, men nan peyi a pa gen bagay konsa. Moun Solino ap kouri yo anba tant. Bon, nèg gang sa yo ki pran Solino, mesye Bonhomme, e kisa yo fè avèk Solino kounya? Yo t ap kraze, yo t ap boule, kisa yo regle avèk Solino pandan ke yo met tout moun sa yo nan lari la? Bon, selon tout enfòmasyon mwen jwenn, m t ap pale yon abitan ki t ap viv nan Solino e jodi a ki vin li te gen chans fè yon ti kout pye nan yon koulwa kote ke l ap gade zòn riyèl Dejan kote l te leve l gen pwòp kay li, li wè nèg yo kay yo pa brile, yo pa kraze, nèg yo fè dekorasyon, yo mete ab de Nwèl pa yo, sa vle di ke nèg yo pran sant Nwèl la. Yo gen bagay nan men yo, yo chita deyò a, yo gen dekorasyon. M pa konn ki mwayen elektrisite yo kreye ki ta pèmèt ke yo alime ab de Nowèl yo. Sa vle di yo pran zòn yo, yo pran zòn yo, yo pran zòn yo kounya la, yo gen kontwòl kay yo kounya la, y ap limen ab de Nwèl.